Medam kiben yo arive di m, CG, men m te oblije paske m te bezwen fè paspò a. Bagay sa fè m mal. E moun sa yo la aktyèlman nan imigrasyon. M ap arete yo. M ap arete yo. An se ki a trè avèk kesyon sa yo di de komisè Guy a, a 100 pou 100 komisè Muscadin di se pa vre. Komisè Guy pa yon raketè, li pa yon brasè, li pa yon nèg ki nan bras, li nan dil ak pèsonn. Komisè Guy pa al kanpe anndan imigrasyon. Se mwen menm, chèf pakè Miragwàn nan, ki dezinye li pou ranplase m andedan imigrasyon. Avèk sa, pou fasilite moun ki pa gen moun yo, moun ki pa genyen swa delegasyon, moun ki pa genyen swa lameri, moun ki pa genyen swa yon ansyen depite, yon ansyen senatè ki pou antre nan nan. Paske jodi a la, nèg yo ap pran 10 a 15 mil dola ayisyen nan men moun pou fè paspò. Mwen ba Guy prensip la, mwen di Guy, CG Guy, premye rive, premye rantre, premye sèvi, premye sòti. Se sou 4 prensip sa yo pou n aji. Cela implique que komisè ki pa yon raketè, li pa yon brasè, se mwen ki voye l anndan imigrasyon an de fason ke pou l kapab al fasilite moun ki pa gen moun yo al fè paspò. Donk direktè imigrasyon an podyab, misye nayif de sa k ap fèt yo. E komisè, direktè imigrasyon an pa gen moun k ap pran lajan yo pote ba li. Li pa nan rakèt, li pa nan bras. Jodi a la nou pa ka mande revoke l. Mwen menm, san te kache, si misye te nan bras, m pa t ap pè di l. E si l te nan bras, m t ap arete l deja. M pa gen okenn plent pou direktè imigrasyon an. M pa gen pèsonn moun ki denonse l. Men sof ke mwen gen de anplwaye andedan imigrasyon an. Mwen met manda dèyè nèg yo paske gen de moun ki vin nan kare m nan ki di m yo pran 15, 20 mil dola ayisyen nan men yo. Donk tout nèg sa yo an kaval. E m di nèg sa yo m ap arete yo kèlkeswa kote m kwaze yo a. Menm si w wè m pa met manda dèyè yo, men m nan lari a m ap chache yo. M ap kwaze yo, m ap arete yo paske mwen di non. Nèg sa yo, yo fè twòp. La kesyon 10 pou yo, 0 pou pèp la, mwen menm jodi a la mwen di non. M ap debake nan imigrasyon tankou mangous. M ap mare yo tankou krab. E an se ki a trè avèk manda k dèyè anplwaye imigrasyon an yo, pou fasilite popilasyon an fè paspò, gen yon manda n ap oblije antre. Men fòk direktè a pran responsablite l pou ke anplwaye imigrasyon yo, yo pa kite biwo yo chak jou, de tanzantan, sot deyò al pran 15, 20 moun pa yo. Se sa k ap kraze bagay la. Se sa m pa vle. Tanzantan nèg yo sot deyò a, yo pran 10, 15 moun. Donk, jwèt se pou lapolis li ye. Polisye yo, m ban delegasyon de pouvwa. Kèlkeswa anplwaye imigrasyon ki kite biwo l, ki sot deyò, ki rantre a 4, 5 moun, arete anplwaye sa a. Pote l ban mwen la a. San manda? Yo pa bezwen manda. E mwen k bay delegasyon de pouvwa pou sa. Paske gen flagrans nan vakabondaj ke y ap fè a. De se fè ke, yon nèg pa bezwen vin di m ou se otorite, ou se ansyen otorite. Chak jou ou debake nan imigrasyon, ou vin ou gen 5, 10, 15, 20 moun ou vin fè pase paske ou se otorite. M pa konn si se lajan otorite sa a pran nan men yo, sa fè k te gade yo. Men sof ke m bay polisye yo delegasyon de pouvwa. Polisye yo gen pou devwa akonpanye komisè Guy, kanpe devan imigrasyon an, fasilite premye vini, premye rantre. Lè se ou menm ki se anplwaye imigrasyon, ou debake deyò a ou pran 5 moun pa w rantre. Polisye a li menm ki gen ti zanmi l, ki gen ti mina li deyò a, l ap pran l tou nan li. Lè sa w pa ka di polisye a anyen. E la dezòd la ye. Donk, anplwaye imigrasyon ap rantre moun pa yo. Yo menm ki plas pou bay egzanp lan, yo pa bay egzanp lan. Polisye yo ap rantre moun pa yo tou. E gen 4 manda ki deyò. Gen 4 manda ki deyò, nou pa bezwen pè, se pa manda yo pou pè, se Muscadin pou yo pè. Manda yo ka toujou deyò, yo pa egzekite. Men mwen menm m ap kwaze yo, m ap arete yo. Si yo pa retrakte. Si yo chwazi vin travay pou popilasyon an, yo chwazi pa rantre nan bras, pa nan fè dil, pa nan pran lajan, pa nan fè konpwomi, pa nan fè konpwomisyon, pa nan fè favoritis, menm si manda deyò, yo kapab toujou vin travay. M p ap arete yo. Si direktè imigrasyon an te nan rakèt, lè konsa m te mare l lontan. E m pa t ap pè mare l, e lè m t ap mare l, ansyen depite ki te mete l la pa t ap ka vin devan m. Ansyen senatè ki te mete l la pa t ap kapab vin devan m. Direktè imigrasyon an se yon nèg, e m kapab di w ki digne de foi li. Menm si misye te antre nan sistèm nan pa dè kowonpi. Se dè kowonpi ki te mete misye nan sistèm nan. Men direktè imigrasyon an pa kowonpi. Li pa yon brasè, li pa yon raketè, se yon nèg m kapab fè kredi e konfyans. Sa m di l e devan l e dèyè l. Yon nèg madanm li akouche, le menm jou ke madanm nèg la akouche wi, ou wè l chwazi vin travay misye. Donk jodi a la m pa vle pèsonn detwi misye, m pa vle pèsonn nèg detwi komisè Guy. E si komisè Guy te nan rakèt, li te nan bras, m pa t ap voye l nan imigrasyon. La kesyon m tande gen yon otèl nan vil la la, otèl Petit Chez Swash, e la m tande nèg yo chita y ap fè lis yo a, m mande pou sa fini. Fòk pa gen kesyon lis la. Nan lis la yo mete ti minnay yo, ti madanm yo, fanm, moun ki ap kouche, moun ki touche lajan nan men yo. E sa k genyen nan kesyon lis la. Se sa k fè pèp la pa jwenn. Komisè, èske w jwenn? Fòk, talè, fòk kesyon kat la fini tou. Paske kat la bay depi dan la sware. Nèg yo di yo fè 154, lè w gade nan kat la yo jwenn nenpòt 5 nimewo 5, yo jwenn nenpòt 8 nimewo 10. Sela enplike se bras se dil, se bras k ap fèt. Prensip la se premye vini, Premye rantre, premye sèvi, premye sòti. E konsa pou l ye. Si l pa ka konsa, tout moun ap fè zye. Dakò avèk ou. Men gon bagay fò w konprann. Si imigrasyon ka fè 150 moun, ke 150 moun sa a pase. Direktè imigrasyon an gen yon zanmi l, li ka toujou fè l pase. Delege depatmantal la ka gen yon grenn zanmi li ka fè l pase. Men se pa chak jou pou delege a gen yon moun. Se pa chak jou pou direktè imigrasyon an gen yon moun. Kanè se pou raketè yo. Raketè yo, m ap arete yo. E se si m ap debake nan imigrasyon, m ap pran yo tankou mangous. Jan w wè mangous la pran animal la, e konsa m ap pran yo mwen menm. Temwanyaj sa a m gen chak jou la a. Anpil dat, gen medam ki menm arive di m, CG, men m te oblije paske m te bezwen fè paspò a. Bagay sa fè m mal. E moun sa yo la aktyèlman nan imigrasyon. M ap arete yo. Èske moun sa yo pase jiska prezan? Wi, wi, moun sa yo pase. Gen plent fòmèl ki depoze? Wi, gen denonsyasyon. Gen denonsyasyon, gen plent. E moun sa yo se moun k ap travay andedan imigrasyon. Andedan imigrasyon, raketè, brasè yo. Donk, ti mesye raketè yo, mesye kanpe lwen biwo imigrasyon an. Menm deyò a m pa de kwaze yo. Komisè ki gen pou devwa, lè l wè nèg sa yo, rele m. Lapolis gen pou devwa, lè l wè nèg sa yo, minote nèg yo, pote ban mwen la. Lake sou yon nèg ou di m, ou se anplwaye kèlkeswa enstitisyon nan depatman an, w ap rantre ak 4, 5, 6 moun pa w la, lapolis gen pou devwa bloke moun sa yo. Si lapolis pa vle bloke yo, lapolis gen pou rele m pou di m, CG, entèl, entèl. Swadizan tèl otorite fèk antre nan ap di moun. M ap rantre anndan an, m ap met moun sa yo deyò, m ap arete otorite sa. Sa se kòlè popilasyon an, e granpapa m te toujou di m gen 2 bagay pou evite nan lavi a, se kòlè Bondye ak kòlè popilasyon an. Donk sa vle di ke kòlè popilasyon fòk nèg yo evite l. E pou pa gen sa k fèt la la, fòk imigrasyon bay sèvis. Yon moun ki vin la k fè 3 mwa, fè 6 mwa. Yon moun ki gen nenpòt 6 semèn depi l ap mache nan imigrasyon, li pako janm kapab fè yon paspò, si jodi a l fache, l take baryè a, e m pa pou yo arete l. Wi, li pa gen dwa fèmen baryè a. Men si l take baryè a, m pa pou yo arete l. Bon, yo ka toujou pote akizasyon kont yon moun, men sof ke sa k fèt la, se kòlè popilasyon an ke l ye. Se pa t kòlè yon grenn moun ke l te ye. Si se te yon grenn moun, se konsa m ta arete l. Se popilasyon ki te fèmen l. Dayè, pou m ba l yon bagay, yon grenn moun pa t ap ka fèmen l si popilasyon an pa t vle. Donk, jodi a la, m pa gen akizasyon m pral pote kont pesonn. Donk, e si nèg yo pa kontinye, si nèg yo kontinye nan deriv sa yo y ap fè a, popilasyon an li menm, m ap kanpe, m ap gade l k ap aji. Lè m di m ap kanpe l k ap aji a, si yo vle konprann, y a konprann. Ya, di kote de Sen Michèl maten an, gen yon nèg ki t ap bay presyon anba a, misye di moun yo li gen zam, e se yon travayè machin li ye, bon, m fini pa arete misye, men sof ke m pa t jwenn zam nan sou li. M pa t jwenn zam nan sou misye, aktyèlman la misye nan komisarya Sen Michèl la. E m ap gen pou m tande misye nan jou k ap vini yo. Si w te jwenn zam sou li? Se yon lòt, e t ap yon lòt bagay. Paske pa gen lavi pou nèg k ap detwi lavi yo. Donk m pa garanti okenn nèg k ap detwi lavi yo lavi. Se sa k fè mwen menm, pou m kenbe lari a tay, mwen mete komisè ki kòm nèg entèg pou kanpe nan imigrasyon. M chwazi kanpe nan lari a. M pito pa dòmi, pa benyen, pa manje pou m fè batay la nèg yo. Paske plan nèg yo, se pou kraze peyi a, e depatman pa m nan, yo p ap kapab mete l. Y ap toujou, se sa k fè m toujou prezan nan lari a, de fason pou m ka rann nèg yo absan. E se sou tout fòm nan. Mèsi.